Bonjou, bonjou, bonjou pèp vanyan. Bonjou tout moun mwen yo. Kòman nou ye? Pa di m nou pa pi mal non. Kòman nou ye? Mwen byen kontan tout moun ki te la ansanm avèk mwen yè. Nan live videyo a. Mwen remèsye nou anpil. Nan tout sa n ap fè. Mwen ta toujou vle nou kenbe solidarite. Paske plis chouk bwa k dèyè do bannann nan, li pi byen kanpe. Jodi a, mwen kontan anpil. Men malgre tout sa, kè m ap dechire. Kè m ap dechire pou wè yon pèp k ap soufri. Kè m ap dechire pou wè yon jenès ki gaspiye. Kè m ap dechire pou wè yon fiti, yon avni ki poko janm garanti. Pèp ayisyen, kòman nou ye? Lè nou gade bagay k ap pase dan lemond antye, lè nou konnen bagay k ap fèt dan lemond antye, Sa k ap pase Ayiti a la, se sèlman li vle di ke se pa lòt moun yo sèlman ki gen pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm tou. Nou gen anpil pwoblèm. Men pèp ayisyen, yon pèp ki vanyan konsa. Ann retounen bak nan moman esklavaj. 1803. 200 konbyen tan? Ok. 200 konbyen tan? Sa fè, ou konprann mwen? Sa fè depi lè nou kite esklavaj. Se pa lontan sa. Se si m ka gade, gen anpil nan nou gentan rive 50, 60, 70 an. Sa vle di se pa lontan sa. Se la avanyè. La otrejou. Men nan tout gè, nan tout batay, nan tout wololoy, nan tout tèt chaje ki gen nan peyi Dayiti. Depi lè fin gen gè 1803 sa, pa janm gen yon batay, yon wololoy vrèman ki fè sans. Paske ban m di w byen, se gran fyète lè w ap goumen avèk yon advèsè epi w genyen. Se anpil fyète sa ye. Se anpil fyète sa ye. Men pwoblèm ki vin rive, nou rive nan moman kote ke chak jou n ap goumen ansanm avèk yon advèsè, nou gen tout 200 konbyen tan aprè endepandans sa a, n ap goumen avèk yon advèsè nou poko janm genyen. Èske se paske nou pa konn poukisa n ap goumen? Èske se paske nou konnen pouki n ap goumen, men nou konnen rezon n ap goumen an pa nan enterè nasyon an? Oubyen èske se paske se sovaj nou sovaj menm? Nou pa janm poze tèt nou kesyon sa? Èske n pa janm poze tèt nou kesyon sa pou n di konsa, ok, bon pou ki rezon m ap goumen la? Pou ki rezon? Kote dyèl sa ap mennen m? Ou konprann? Se bèl bagay lè yon moun fè frekan epi w kase dyòl li. Ou konnen moun sa p ap fè frekan ankò. Men nou menm, n ap goumen, n ap batay, nou pa konn pou ki rezon, nou pa konn kòman, nou pa konnen ki egzakteman ki sa nou vle ki pou reyisi apwopo de goumen sa n ap fè a. Ki kote nou kanpe? Pou konbyen tan n ap kontinye goumen? Paske nan gè 1803, nou te tiye ènmi. Nou te tiye ènmi. Jounen jodi a, nou gen dwa ap tiye ènmi tout bon. Men kote sa ap mennen nou? Nan gè 1803 a, nou te di konsa ke, ok, n ap tiye ènmi sa yo, epi n ap pran endepandans peyi nou pou nou. Jounen jodi a, nou gon chenn ki mare nan tout tèt nou, li bouche tout je nou, li bouche dyòl nou, li mare de pye nou, epi nou kanpe la n ap goumen. N ap goumen, men chenn nan toujou nan kou nou. Li toujou nan tèt nou, li toujou nan pye nou. Ki deviz ou, ki sa w ta renmen ki reyalize nan peyi a, pèp ayisyen? Paske m konnen anpil pèp ayisyen, lè y ap pale, di, oh, mezanmi, m bezwen chanjman, m bezwen sesi, m bezwen sela, m bezwen tout bagay nan peyi a. Yo wè se pou yo gen gwo wout, pou yo gen bèl wout, pou yo gen bèl sesi, pou yo gen bèl building, pou yo gen... Non. Nou konnen nan jan Ayiti ye la, anvan nou ta rive nan pwen kote pou nou gen bèl wout, pou nou gen tout bagay sa yo. Si Ayiti te gen yon gouvènman ki sousye de pèp li, nou t ap ka kreye anpil travay. Paske gen anpil travay pou Ayisyen fè. Gen anpil travay ke Ayisyen ka fè nan peyi a nan moman jan l ye a la. Pou gouvènman ki gen nen nan figi l te ka bay pèp la anplwa. Ann pran egzanp. Twa ka moun nan lòt peyi ki kreye travay, yo kreye travay apwopo de agrikilti. Bon, nou menm Ayisyen, nou rive nan yon pwen menm plante nou pa vle plante, paske si yon moun ta di se kiltivatè ke ou ye, ou prèske tiye moun sa, paske ou te gentan fè filo, ou te gentan pase nan inivèsite, ou te fè 2 zan, granmoun ou pa ka peye ankò, sa vle di ou gen gwo grad. Ou pa moun ki pou al sal men w nan tè, pou al sal zong ou, pou al sal karaktè ou nan zafè plante. E pa vre? Men ou pa wè sa se yon bagay yo mete nan tèt ou? Se yon fason yo lave sèvèl ou pou fè w konnen sa ki vrèman enpòtan pou ou a, sa ki vrèman bon pou w ta ka fè a, ou pa janm rive fè l vre, paske sa k fè sa? Si yon pèp pa ka bay tèt li manje, li pa endepandan vre. Paske nan moman kote ke ou pa ka bay tèt ou manje a, moun k ap vin pote ti ponyen manje ba w la, li tou prèt a mete pye sou kou w, paske w ap dakò, grangou pa dou. W ap dakò, grangou pa dou. Mwen m konnen grangou pa dou. E m konnen anpil nan nou ki ap gade mwen, oubyen anpil nan nou ki pral gade videyo sa, m konnen nou konnen grangou pa dou. Grangou pa dou, non. Men jounen jodi a, si nou gen yon tè, yon tè ki si fètil, n ap batay, n ap batay, se vre. Men kote batay sa yo ap mennen nou? Kisa nou ta vle wè? Nòmalman, pa bliye m toujou di nou, si pou gen yon peyi, si gen pèp vrèman, fò gen gouvènman. Kote nou kanpe la jounen jodi a, pèp ayisyen, fè m konnen si w gon moun k ap dirije. Se menm jan ansanm avèk yon kay ki gen manman, ki gen papa, ki gen pitit. Manman ak papa met tèt ansanm, yo pase lòd nan kay la, timoun yo swiv. Yon peyi se konsa l dirije. Se pa bagay ki trè difisil ke sa, non. Yon kay kote ou gen yon manman, yon papa ki wobo, ki pa vle tande okenn anyen nan man timoun. Ou pa wè anpil fwa timoun yo sove yo kite kay la? Timoun yo sove yo kite kay la, paske sa k fè sa, yo reyalize ke yo pa ka pale avèk papa yo. Yo pa ka pale avèk manman yo. Ebyen si w pa gen moun ki ka tande w, ki ka tande opinyon w, ki ka pran opinyon w o serye, w ap kite kay la. Ebyen se sa k rive tout pèp ayisyen. Si w pa gen yon moun ki ba w edikasyon, ki pou di w konsa, ah, fò w respekte tout moun wi, fò w respekte tout moun, fò w respekte granmoun, fò w respekte timoun. Èske vrèman ou pral leve pou w respekte moun? Non, ou pa pral respekte moun. Paske ou pa gen edikasyon nan tèt ou. Ou pa konprann? Jounen jodi a nou rive nou gen yon peyi kote ke nou pa gen yon sistèm edikasyon. Tout batay mwen wè k ap fèt la depi lè m fèt la, pa janm gen yon moun ki lonmen non sistèm edikasyon peyi a. Se pandan ki sa ki mete nou prèske nan tout sa nou ye la. Se fason ke nou grandi. Fason ke nou grandi. Nan peyi kote moun ap fè peyi. Jounen jodi a tout timoun ap etidye sa k ap pase nan peyi a nan moman an la. Epi tout timoun yo gen aksè pou yo konnen sa k te pase nan peyi a nan tan pase yo. Pèp ayisyen, timoun yo, jiska prezan se Kawodabo Fimi an prizon wi y ap etidye. Jiska prezan, timoun yo ale lekòl, se sèl sa m konnen, se matematik la yo poko chanje nan men nou. On lòt ti moman, yo pral di nou 1 plis 1 egal 3, e n ap pran l. Paske sa k fè sa, se pa nou menm ki anchaje sistèm edikasyon nou. Si w se yon pèp vrèman, sistèm edikasyon pèp la, jenès la, Leta sipoze asire sa, asire ke sa pa gen fot ladan l ditou, paske lè w ap edike yon pèp, ou bezwen edike pèp la nan manyè pou l kapab renmen peyi l. Ou sipoze edike pèp la nan manyè ke pandan timoun nan ap grandi, pou l gen yon sans ke depi yon moun ta di Ayiti, pou tout plim nan kò l leve. Ebyen se konsa tout lòt nasyon jere peyi yo. Ann gade Amerika. Ou ta di Amerika, Ameriken ap gade w pou l di sa ye. Ann gade Lachin. Ou ta di Lachin, Chinwa gentan kanpe pou l ap gade w, pou l ap mande w kisa k genyen. Ki gouvènman nou genyen ki sousye de nou menm k ap viv kounya avèk sousye avèk moun yo ki pral fèt nan peyi a? Manman pitit, papa pitit, jèn fanm, jèn gason. Ou menm ki granmoun ki nan peyi a, di m depi ki lè nan peyi a te gen yon gouvènman ki te sousye de pèp la. Paske si nou ta gen yon grenn moun ki parèt nan peyi a, nou di ok, nou pran moun sa, wi moun sa prezidan, yon lòt ti moman, ou te tande gen trouble pete. Yon lòt ti moman te gentan gen gè. Yon lòt ti moman te gentan gen goumen, te gentan gen batay, te gentan gen moun ki pa konprann. Men jiska prezan fò nou ka konprann, nan moman kote n ap viv la, Ayiti pa gen gouvènman. Ayiti pa gen gouvènman. So si ou se pèp vrèman, w ap goumen, w ap batay. Batay w ap fè a nan moman sa la ta sipoze pou mete yon gouvènman pou pran chay li. Pou pran chay li. Èske w konprann mwen? Paske pa gen nasyon san pèp ak gouvènman. Pa gen nasyon san pèp ak gouvènman. Se sa ki fè pèp ayisyen jounen jodi a, si yon moun fè w yon mechanste, ou pa gen kote pou w ale. Si w gen pwoblèm ou bezwen pale, ou pa gen kote pou w ale. Ou pa gen kote pou w tounen, ou pa gen kote pou w vire. Ou konprann mwen? Tout moun ap viv sou blòf, tout moun se bat y ap bat pou yo sove tèt yo. Pa gen yon estrikti. Kòman nou ka fè rele tèt nou pèp? Nou ka di nou se yon nasyon. Epi nou pa gen yon gouvènman k ap dirije tout bagay? Hein? Ou ta mande yon Ayisyen nan moman sa la a, nan moman sa a la a, ou konprann mwen? Ou ta mande yon Ayisyen ki premye atik ki genyen nan konstitisyon ayisyen an, li pa konnen l. Li pa konnen l, se pa fòt li. Kòman ou menm ki paran k ap depanse voum lajan nan zafè lekòl pou timoun, ou pa janm envestige? Men pwoblèm nan ki rive a, yo mete l nan tèt ou deja. Ou te gentan grandi avè l. Moun yo ki ka wè klè kounye a, ki ka konnen ke fò yo envestige, fò yo revandike pou sa y ap ba yo nan lekòl, pou sa y ap ba yo nan lopital, pou sa y ap ba yo nan biwo leta yo. Se son de moun ki aprann de lòt moun, se pa de Ayisyen. Ou konprann mwen? Lekòl la vini, li monte lajan an sou, li pa ba w okenn rezon pou ki rezon. Lekòl la vini, li di w li chanje inifòm, li pa ba w okenn rezon pou ki rezon. Lekòl la vini, li voye timoun ou tounen, li tèl bagay, li bay 10, li bay sa. Ou pa konnen ki sa timoun nan ap aprann nan lekòl. Sa timoun nan ap aprann nan lekòl la, ou konprann mwen, li pa itil li anyen paske nòmalman, li pa sèvi ansanm avèk li. Ou redi, ou mennen timoun nan lekòl de la kindergarten a la filo. Yo chanje non yo kounye a wi, m pa konn non yo. Ou konprann mwen? Timoun nan fini lekòl li. Kounye a ou menm kòm paran, ou gentan fin krake, kote ou gen kòb ankò? Bon, tout zo w gentan fin krake, depi ou te fin fè timoun fè filo, ou pap gen anyen ki rete nan ou ankò non pou kapab fè timoun sa al nan inivèsite. Tout bagay tèt chè, tout bagay tèt nèg. Pa gon ti kote pou timoun al travay nan ti restoran. Mande Bondye timoun nan ta mete pye l al travay nan ti otèl, tout pèp la vle kritike l. Kote nou ye la li fon. Ki jan de peyi nou vle fè? Ki batay n ap batay jounen jodi? Ki gè n ap goumen la jounen jodi? Mete nan tèt ou, lè n te goumen an 1803, nou te goumen pou libète. Jounen jodi a, pou kisa n ap goumen? Pou kisa n ap goumen? Paske si w goumen pou ti pri sa, ou goumen pou ti pri sa, m goumen pou ti pri sa, lòt la goumen pou ti pri sa, nou p ap janm acheve yon bagay ki esansyèl pou peyi a avanse. Si nou vle leve goumen, ann leve goumen. Ann leve goumen. Ann leve goumen pou n derasinen moun yo ki mare nou nan sistèm sa a. Sistèm kote yonn nan nou rayi lòt la. Sistèm kote yonn nan nou pa vle wè lòt la avanse a. Sistèm kote ki pa respekte dwa nou kòm moun nan. Sistèm ki pa konprann ke se moun nou ye. Nou enpòtan nan peyi a. Sistèm ki fè nou konnen ke peyi a se patri nou, se manman nou, se la kòd lonbrit nou tere. E si ta va rive pou nou bay vi nou pou peyi a, se pou nou bay li. Sistèm ki fè nou pa konprann sa a, fò nou ka retire l. M pa konn si se demokrasi l ye. M pa konn si se moun yo ki sou pouvwa a l ye. Men nou tout nou konn pwoblèm nan, nou wè bagay la, mwen menm m ap viv ladan l prèske 40 an, m konnen, m konprann. Nan sans pa m. Jounen jodi a ou gen dwa konprann nan sans pa w. Ebyen, ann bwase lide ansanm. Ann wè kisa ki pwoblèm nan pou nou kapab jere peyi nou. Paske ban m di nou yon ti bagay, lè mond lan boulvèse cheri, tout moun ap bezwen al lakay yo. E jounen jodi a la nan moman sa la, se yon moman ki egzanplè, kote ke si anpil Ayisyen te ka retounen lakay yo, m t ap di w avyon an pa t ap bouke fè kòb non, ap vide Ayisyen anba la. Men se pou menm rezon sa yo ki fè w wè peyi a pa ka ret an souf, li pa ka pran souf. Paske tout moun ap tounen lakay yo. Tout moun ap tounen lakay yo. Tout moun ap tounen lakay yo. Ann reflechi pou nou wè ki batay n ap batay la. Ann reflechi pou nou wè ki gè nou ladan l la. Ann reflechi pou n ka soti avèk yon common, yon enemi ki common, yon enmi ke nou tout konprann e nou reyalize ke se li menm ki enmi an vrèman pou nou ale nan sous bagay la. Ann ale nan sous bagay la pou n ka delibere tèt nou, pou n ka delibere peyi nou. Reflechi sou sa. Lè w pran lari a, w ap di aba, w ap di alarive. Di alarive a pou yon rezon. E pa di l pou rezon pa w sèlman. Ann soti avèk yon rezon ki mityèl. Yon rezon ke nou tout konnen se pou sa nou soti. E yon rezon ke nou konnen k ap mennen nou sou yon lòt chimen. Jounen jodi a pèp ayisyen nou bezwen bwa kale, nou bezwen plis ke bwa kale. Nou bezwen plis ke bwa kale. Paske peyi a anchene. Pèp la anchene. Pèp la anchene. Men lè ke w ap aji, aji yon fason k ap pote yon solisyon. Ok? Aji nan fason k ap pote yon solisyon. Aji nan yon fason ke ou konnen jounen jodi a, menm si m te batay 1 an, m te batay 10 an, m te travay, m te al batay 20 an, 30 an. M ka pèdi vi m nan batay la. M ka mouri nan batay la. Lòt la ka mouri nan batay la. Men nou konnen demen si Dye ve nou konnen n ap kite yon bagay pou pitit nou, pou pitit pitit nou, kote ke y ap ka viv nan ti peyi a Desalin kite pou nou an, fri, libelibè. Pye sa ki sou kou nou an, fò nou batay pou nou retire l. Paske menm lè ke nou yonn nan nou ap rache lòt, ap touye lòt la, se pa sa pwoblèm nan ye vre. Ann chèche konnen pwoblèm nan nan sous li. Pou nou mache sou pwoblèm nan. Pou nou jere pwoblèm nan kòm pèp. Paske kòm pèp, si nou met tèt nou ansanm, n ap abouti. N ap rive, n ap jere pwoblèm nan. Mwen di tout moun ki te nan live la ki t ap gade mèsi. M pa ka di kilè m a fin pale. M pale sou WhatsApp, m pale sou Facebook. M pale sou YouTube tou. Pèp ayisyen, lè a rive. Pèp la bouke. Pèp la bouke, pèp la fatige. Ann kòmanse makònen chenn solidarite. Pou nou ka derasinen kokenn chenn wòch sa a yo mete sou kou nou an. Pou nou ka libere tèt nou, pou nou libere peyi nou. Yon pwochèn fwa.